Ayiti pa m nan, leve men anlè lè yo mande. Kiyès ou ye? Ayisyen mwen ye, manman. Ki moun ou ye? Ayisyen mwen ye, papa. Kote w soti? Ayiti m soti boul. Ah, oh, attention, ne bouge pas ça. Ok, voilà. Donc voilà, c'est ça. Et on est bon là maintenant. Nous avons Monsieur Landy Chassay. Bienvenue sur le plateau. C'est un plaisir de t'avoir encore une fois. Merci que tu veux partager ton savoir, ton expérience, ton expertise avec nous, qui sommes tout petits, petits, petits. Et toi qui es grand, grand, grand comme ça, avec toute connaissance qu'on gagne. Merci et bienvenue sur le plateau. Kijan w ye? Merci de m'avoir invité encore une fois. Et je me trouve en honneur ici chez toi. Oui. N'est-ce pas? Bon, ton sujet aujourd'hui, c'est les fraudes dans les petites entreprises. Oui, mais on va pas commencer sur ça. Non, on va pas commencer sur ça. Non, avant tout, pou moun ki pa t konnen yo, parce que je sais que la dernière fois on a eu une émission, il y avait Woody qui était là, c'était un petit peu chose. Mais là maintenant, je t'ai mis à l'honneur, toi, pour que tu nous parles de ton expertise, de ta carrière, de qui tu es, qui est Landy Chassay. Moi, je suis curieuse et je suis sûre que les autres sont curieux. Yo ta renmen konnen ki moun tonton mitan gason sa k kanpe la ye. Oh. Anpil konpliman. Li pa yon gwo gason. On gwo ti gason? On gwo ti gason? Bon. Ok. Et bon, je suis un expert dans la petite entreprise. J'ai passé presque 20 ans de carrière à la banque et à aider les gens à ouvrir leur entreprise. Oh, wow. Et j'ai travaillé pour différentes banques. Donc, je vais taire les noms. Bon, ils n'ont pas payé pour la publicité là, alors. Ok. Et puis, nous avons aidé beaucoup de personnes, surtout dans notre communauté, et en particulier les minorités. C'est vrai. Ouais, c'est ce que nous avons fait pendant, ouais, les 10 dernières années. Donk, kòman, ok, ben, ok. Je sais en ce qui a trait à partir de ça. Maintenant, ann fè yon ti rekapitilasyon. Landry Chaffin, ki kote w sòti, moun ki peyi w ye, depi ki lè w vin Etazini? Mwen sòti nan yon gran peyi yo rele Ayiti, Toma. Amen. Ok. Mwen fèt Ayiti. M leve Ayiti, mwen vin Ozetazini dans les années 60. T'avais quel âge à l'époque? J'étais très jeune, peut-être 3 ou 4 ans. Oh, bébé. Bebe, m retounen lakay mwen dans les années 70. E m retounen Ozetazini dans les années 80. Ok. E donk, m gen dwa di, jenès mwen fèt an Ayiti, men laj de matirite mwen fèt Ozetazini. Dakò. Ok. Sans jamais oublier notre terroir, kote nou sòti, rasin. Ki kote? Ayiti, Toma. Mais dans quelle ville que tu m'as dit que tu es né? Je suis né à Port-au-Prince, mais je me dis jérémien, parce que ma famille est de Jérémie. Dakò. Donc, si tu veux être spécifique, mwen fèt Kenskòf. Ok, dakò. J'ai été conçu à Kenskòf. Kenskòf se yon bèl ti kote, se youn nan vil mwen prefere nan tout peyi Dayiti a. Kote fè frèt anpil. Fè bon. Fè bon. Les montagnes de Kenscoff sont très belles et tu peux regarder la baie de Port-au-Prince à perte de vue. Oh oui, that's true. You have a beautiful view on the sea. Epi, Kenskòf gon kalite patikilye. C'est quoi? Yo vann Kanpe King. Ah? Ah, Kanpe King ou pa konnen. Se yon ti bwason lokal ke kounye a yo rele l ti wòz. Ah. Enben, m konnen, m konn Café du soir. Café du soir est venu après. Donk, se so, Kanpe King nan, se te yon ti biznis li ye, paske nous sommes dans le cadre des business, où les gens mélangeaient le sirop de grenadine avec le clairin pou vann. Et ça a fait une tollé, et ça a même créé tout un consortium de business tout autour. Bon, menm yon koleksyon, paske m konnen menm bagay sa yo fè asosi, yo fè lòt, tout likè ki vin aprè yo. Tout likè sa yo te la deja. But Kanpe King la gon rezon patikilyè m nonmen li. Sa fè sa. Se paske tout moun te konn al danse Michel Martelly lan Kenskòf. E anvan sa, te gen yon ti gwoup ke yo te rele Ibo Combo ki vin Caribbean Sextet. Donk, chak dimanch, tout moun al bwè Kanpe King pou yo danse Caribbean Sextet. Ça faisait partie de notre histoire dans les années 80. Et tous les, disons, tous les petits habitants de la zone vendaient des griots, vendaient des boissons. Il y avait des petites boutiques et il faisait bon vivre chez nous. Wi, paske se te yon pwogram, wi, monte Kenskòf al manje bon griyo, epi al pran Café du soir. Wa, men se Café du soir, m pa t konn Kanpe King nan. Kanpe King nan vini anvan Café du soir. Ah, wow. Donc, ça, c'est la micro-entreprise qui existe en Haïti. En Haïti, les gens sont capables de faire quel que soit ce qu'ils veulent avec le peu qu'ils ont. L'Haïtien est très doué. Se yon pèp ki trè travayè. Li chèche yon bagay li fè. La preuve, c'est que Ayisyen an eksele kèlkeswa kote l pase a. Malerezman, peyi nou ap pase des moments difficiles pour des raisons d'histoire politique, ke mwen m pa fè politik, m pa rantre nan sa. Men, se yon peyi, moun yo degaje yo, yo viv, se yon peyi ki viv de la micro-entreprise. Totalement. Ok? Les États-Unis aussi. Comme ancien pays colonisé, le système américain est basé sur le small business. Que maintenant les grandes corporations se sont accaparées du capital pratiquement. Sa k fè w di sa? Parce que les grandes corporations maintenant sont en train de dicter les lois. Pour les petites entreprises? Pour les petites entreprises. Et nous avons eu la débâcle de 2007, où l'économie américaine a été affectée quand Obama est venu et a changé l'économie qui se tombait. Et quand il y a eu des fraudes au niveau des investissements banquiers, au niveau de la bourse. Ok? Les fraudes existent. Mais les fraudes deviennent dangereuses quand les corporations maintenant commencent à voler, à pratiquer des choses qui bénéficient seulement leur poche, mais qui ne bénéficient pas la majorité des gens. Donc, la fraude existe dans l'administration publique comme dans l'administration privée. Ok. Maintenant, une question. Et je sais que gen anpil moun, par exemple, jan w di a, e jan w sot rale mennen vini an, pou di ke nou sòti nan Ayiti, ke Ayisyen se yon pèp ke vrèman, ke se small business ki kanpe nou, se small business ki mete nou kote nou ye la, paske tout moun se mikwo-antrepriz, konprann, moun nan gen 1000 goud, l ale, l ale, li depanse, l achte, epi l revann, li fè kòb la, benefis la, l achte ankò, epi biznis la vin grandi nan men l. This is how. Sa se nan sistèm nou menm, men e sa k fè tou nou gen pwoblèm kredi, paske nou itilize cash anpil. Donk, lè yon moun vini isi, gon pakèt Ayisyen ki vini bò isi a, as you can see, nan kominote, w ap jwenn plis moun, si se pa moun k al travay yo, esansyèlman les filles, medam yo toujou fè nursing, epi mesye yo menm, pifò ladan yo ouvè biwo tax, real estate, ceci, cela, asirans, everything, men yo tout nan small business, ou petèt moun nan rive ti boutik, yo pa rele yo boutik, bò isi, mini market, mini market. Multi-service. Exact, multi-service, restaurant and everything. Donk, e Bòlèt. Bòlèt la, yo di l pa legal, non? Li pa legal. But, ça fait partie de la fraude aussi. Ah. C'est une fraude contre l'État. Men poukisa yo pa vle legalize bòlèt la la menm? Paske yo pa aplike pou legalize l. Ah bon? Si yo aplike pou yo legalize l, yo pral rantre an konpetisyon avèk Leta. Si Leta pèmèt yo legalize l, pa bliye ke la Florid, New York, yo gen lotri. Comme en Haïti, nous avions ce qu'on appelle la loterie de l'État haïtien. So, ou gen lotri, si ou vin legalize bòlèt la, bòlèt la se yon aspè prive li ye, ou pral rantre nan domèn Leta. Leta gen dwa pa ka fè menm kantite kòb li t ap fè a. Donk, li elimine konpetisyon an. But je pense qu'à un certain moment, l ap rive ke w ap kab mete bòlèt la. Paske bon, de toute façon, je pense que c'est stupide. De toutes les façons, moun yo mete l anyway. Li still ap pèdi lajan. Bon. Tu vois, c'est mieux de travailler avec eux que de les mettre à dos. Bon, sa se, bon, c'est ma mentalité. Bon, wi, mentnan, nou t ap pale de, ou di yon bagay ki enpòtan talè, lè w pale ke ou di grann kòporasyon yo kounye an ap eseye kontwole kòmsi les fonds qui sont disponibles pour les small business, that's what you say? Bon, se pa, en partie, ce que je veux expliquer, c'est que les grandes corporations bénéficient tellement de pouvoir, de lobbying, quand ils vont devant le Congrès, devant la Maison Blanche, ils ont des gens qui lobbyent pour eux et ils passent des lois qui vont en leur bénéfice. Par exemple, après la débâcle de 2007, on a pratiquement régularisé ce qu'on appelait les mortgage brokers, les gens qui permettaient les emprunts pour acheter des maisons. Mais c'était des groupes d'individus indépendants qui ne faisaient pas partie des banques. Ils prenaient les applications et ils trouvaient les banques pour les gens. Les banques prêtaient aveuglément. Se poutèt sa crash 2008 la te pase. C'est pourquoi il y avait le crash. Mais c'était pas la faute des mortgage brokers. La banque te dit, écoute, tu n'as pas besoin de vérifier si la personne peut payer. On va lui donner un prêt. On donne un prêt. Il avait tellement d'argent à gaspiller à cette époque. Il avait de l'argent à gaspiller, sûrement. Les prêts, les maisons se vendaient, l'économie boomait. Mais maintenant, ils avaient créé des prêts à intérêt ajustable. On te donnait un prêt à un intérêt de 2%, par exemple. Quelques mois après, un an ou 2 ans après, dépendant du type de prêt que c'était. Et puis dépendant de comment tu payes également. Non, et ça avait 5 ans ou 1 an ou 2 ans où ça changeait d'intérêt, où ça devenait l'intérêt du journalier ou l'intérêt du jour, où ça devenait un autre intérêt beaucoup plus élevé. Oui, mais plus haut ou plus bas? Beaucoup plus élevé. Généralement, c'est jamais plus bas, c'est toujours plus élevé. Bon, yo ba w 2% pou ka atire w, of course. Epi apre sa, kounye a la, lè w fin antre, ou santi w konfòtab, apre yo monte l. Tu t'imagines, tu achètes une maison d'1 million de dollars. Ouh, how? Et puis tu mets 5 à 6 000 dollars down, 10 000 dollars ou 10% down, ou 5% down, dépendant de la banque qui te facilitait. Maintenant, quand tu prêtes cet argent, il faut remettre. Tu paies pendant un an, disons que par exemple, tu payes 500 dollars par mois. Subitement, à la fin du barème d'un an ou de 2 ans, suivant le contrat, maintenant tu vas payer 5, 7, 8, 9 000 dollars par mois, dépendant du prêt. C'est pourquoi beaucoup de gens, s'ils n'arrivaient pas à revendre la propriété avant ce qu'on appelait le balloon mortgage, ok, ils perdaient leur maison. Wow. Beaucoup de gens ont perdu leur maison, leur avoir. À cause de cela. À cause de ça. Mais qui est-ce qui a souffert? Qui on a régularisé? C'était les small mortgage brokers qui facilitaient, disons, le processus. Facilitaient le processus. Voilà. Mais comme si, messieurs, il n'y avait pas de critère pour la qualification. Depuis que tu pouvais payer, c'est bon. Oui, il y avait certains critères qu'on respectait. C'était laxe. C'était pas aussi dur que maintenant. Mais il y a beaucoup de personnes qui ont menti également. Il y avait beaucoup de personnes qui avaient des maisons à leur nom, ils ont menti and everything. Oui, oui, il y avait beaucoup de gens qui mentaient. Et maintenant, avec les régulations, autrefois, si tu étais un étranger, tu venais acheter une maison ici, tu n'avais qu'à venir avec 20% et tu pouvais acheter une maison. Maintenant, si tu es un étranger, tu ne peux pas acheter une maison aux États-Unis. Les banques ne vont pas te prêter. Bon, ça dépend de ce que tu peux acheter cash. Bon, ah bon, ça dépend. Tu peux encore acheter avec un 20% down, mais maintenant tu vas prendre un loan et tu dois prouver, you know, proof of income, là d'où l'argent sort, toutes ces choses-là. C'est plus difficile. C'est beaucoup plus difficile. C'est encore possible. Et maintenant, si tu n'as pas la résidence, ils te font des Bon, de toutes les, bon, moi-même, bon, ça dépend de la banque en question, mais comme j'ai pu voir ces derniers temps, parce qu'il y a des personnes qui ont été en Haïti, et puis à cause de la situation maintenant qu'ils littéralement fuient Haïti, y a besoin de bagay, tout sa yo genyen, ils ont pu trouver éventuellement des, parce qu'ils peuvent pas partir avec la maison anyway, c'est la maison, c'est le collatéral, tu vois? C'est certain qu'ils ont pu acheter parce qu'ils ont une forme de papier légal. Ils peuvent pas acheter s'ils sont touristes. La banque. Tu peux même pas ouvrir un compte en banque si tu es un touriste aux États-Unis. Ben non, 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 non. Non, les lois ont changé, madame. De quand à quand? De quel jour à quel jour? Les lois ont changé depuis tantôt 6 ou 7 ans. Ah ben non, depuis 6 ou 7 ans. Les, bon, il y a, bon, si moi, un banquier, moi, je suis un peu update en ce si sujet. Un banquier ouvre un compte en banque pour toi d'une certaine manière, c'est qu'il n'a pas respecté les régulations. Non, bon, alors, il y a certaines banques, mais oui, à part, par exemple, la Banque America, moi, je sais de quoi je parle parce que j'ai des amis qui sont venus où j'ai facilité la chose. Et parce que à cause de ce reflux de personnes qui venaient, ils ont un peu amélioré le système. Les gens de la Banque America, non seulement tu peux avoir un compte en banque, et également, tu peux avoir, like, even a credit card secure. Ils te donnent ça en attendant que tu te légalises, que dès que tu as un passeport et que ton visa est valide, tu as un I-94 valide, so on va ouvrir pour toi. Un I-94, c'est une forme légale. Non, mais c'est ce que je te dis, dès que tu as, mais c'est avec un visa touriste que tu l'as. Est-ce que tu comprends? Et it's a temporary status. Bon, c'est normal, c'est ce que je te dis, c'est possible, c'est possible, parce que l'essentiel, c'est qu'ils ouvrent ça. Dès que c'est fait, c'est fait. Bon, bref, pour retourner à ce qu'on disait qui a rapport avec business, là, donc, et toi-même, je sais que, ou di, aprè jan w vin pale, ou di ke tout eksperyans ou te fèt nan bank and everything, et que, spécialement, tu m'as dit que tu avais un degré en criminalité? Criminologie. Criminologie. Bon, je vais dire justice français. Criminelle en Voilà, français. Justice criminelle, mais qui a rapport à fraude dans les affaires. Bon, et je me suis spécialisé dans business law, la loi des business. OK. Et bon, les lois sont complexes, les lois sont là pour les corporations comme pour les individus. Les corporations sont considérées comme des entités, comme un individu. Donc, il faut bien qu'il y ait des lois qui les régissent. Régissent également. Ouais, tout à fait. Sinon, les corporations prendraient avantage des individus. Également des employés. Ouais. Maintenant, quels sont les différents types de fraudes ki genyen nan business? Bon, fraude, c'est un terme généralisé. Qui, par exemple, bon, je vais rester dans un domaine qui est beaucoup plus proche de tout le monde. Fraude dans le business. Par exemple, tu vas avoir une fraude de taxe. OK? Une fraude de taxe, généralement, on ne déclare pas la quantité d'argent qu'on fait. La quantité d'argent que l'on fait. Nou menm Ayisyen, nou fò nan sa. Tout, non, trust me, je vais vous dire quelque chose. C'est pas les Haïtiens, c'est toutes les nations. Toutes les nations. Depi Toutes les nations. Toutes les nations en général. La, m pran pou ti pa m yo, se pa Ayisyen sèlman. Bon, je suis dans un cas là, en train de faire une transaction, kind of. Quand j'ai vu, la personne m'a montré légalement la quantité d'argent que normalement li antre, sa k pase par la banque avec le report, qui est à peu près de 35 à 40 000 dollars par mois. Et puis, il y a the register cash qui fait 15 à 20 000 dollars par mois. Ça va déclarer. Et quand je dis nou menm Ayisyen, nou fò nan sa, chez nous, par exemple, quand nous allons payer les contributions, nous trouvons des gens qui facilitent que nous payions moins. Bon, sa raketè. OK. Eben, nou toujou kenbe sistèm raketè la. Mais aux États-Unis, on fait la même chose aussi. Mais cependant, il y a certaines personnes qui le font de manière légale. Je m'excuse. D'accord. Antouka, moi, je sais, bon, ici, c'est la grande bonne, mesdames et messieurs. Tout moun ki nan business, sa ki pi enpòtan pou yo, se envesti mwens, rantre plis. E pi gwo pwoblèm yo gen, se lè pou peye taks, tèt yo ap fè yo mal. Donc, ils ont trouvé tous les moyens possibles pour contourner peye taks la. Yo bon nan sa. La, jeneralman, sa k pase, lè w ap kontoune peye taks la, e lè w ap fè taks ou, ou mete ke w pa fè kòb, ke w Ou fè mwens. Ou fè mwens kòb, oubyen ou pèdi. Pou w ka resevwa kòb nan men IRS. Come back. Yeah, OK, pou jwenn yon bagay back. Kounye a, ki pwoblèm, difikilte ke w vin genyen antanke konpayi, les petites entreprises, parce qu'elles ne sont pas des grandes corporations comme l'ATT ou T-Mobile, etc. Quand ils viennent à la banque pour prêter de l'argent, pour agrandir leur business, yo pa kapab. Yo pa ka jwenn. Paske yo montre ke yo te fè twòp loss. Bon, bagay la. Kont an bank yo toujou, alò, kont biznis lan toujou defisitè. Négatif. OK. Balans biznis lan toujou defisitè. Donk, kounye a, fwod ke w te fè a, ke petèt qu'ils ont fait légalement aussi, paske yo pase yo gon moun ki fè taks la pou yo, epi moun lan mete sa l pa t sipoze mete. Sa l pa t sipoze mete. Donk, sa rive. Kounye a, li afekte moun lan, efektivman, biznis li pa ka grandi. Wi, men, OK. Ann lojik. Ann lojik. Mwen menm se yon businessman, mwen, yon businesswoman ke mwen ye, entrepreneur. Vrèman, e moto nou, moto pa nou, se ke nou depanse mwens, nou rantre plis, that's what it is. Èske pa ta gon mwayen legalman kounye a la pou nou te ka fè yon jan pou nou kontounen sistèm nan, paske m konnen menm prezidan nou an fè l. Ex-prezidan very soon. Èske nou pa ta ka jwenn yon mwayen pou nou ta kontounen sistèm nan tou, kòmsi kote ke nou still pa deklare tout, men nou pa kite kont an bank nou, kont an bank biznis lan totalman defisitè? Y a pas moyen? Bon, et alors, nous parlons de la balance business là, et en général, oui, il y a des moyens légaux. Il y a ce qu'on appelle les tax breaks. Tax break. OK, kisa kon tax break pou moun ki pa konnen? E di l an kreyòl, please, pou moun yo ka konprann pi byen. Mo an kreyòl. Ou mèt kite tax break la an kreyòl, wi, men esplikasyon an, m te vle di. Ann di ke gen yon jan ke lè w al deklare taks ou, yo gen de eksepsyon yo fè pou ou. Sètadi, si pa egzanp, konpayi an bay yon donasyon, pou kreye, ann di, pou ede les pauvres. Ah, j'ai entendu parler de ça. Il y a une forme que tu dois avoir, par exemple, quand tu fais du non-profit, lè w bay nan konpayi epi they exempt your tax. Wi. Mais comme si tu dois trouver une compagnie pour vraiment donner ça, I mean, un non-profit ki resevwa sa, men yon non-profit ki legal, Legal. Ki gen yon papye, kòman papye sa rele ankò? There's a form ke non-profit la sipoze genyen, li sipoze ba ou yon kopi ke li resevwa tan nan men w pou yo ka exempt your tax. Exactly. I heard about that thing. So, ça fait partie des tax breaks. Par exemple, quand la compagnie dépense une certaine forme d'argent pour des innovations au niveau technique ou technologie. Oh, Réparation, développement rénovation. Technique, on te donne un tax break. Si par exemple, des fois, tu emploies Plus d'emplois, comme tu augmentes ton personnel. Tu augmentes ton personnel, on te donne un tax tax break. break. OK. Par exemple, si tu donnes certains bénéfices à ton personnel, on va te donner un tax break. Parce que là, l'État met Par exemple, ça quand on en donne le bonus à la fin de l'année aux Un gens. bonus, ça permet à la compagnie d'avoir un tax break. Nou tande, medam e mesye, sispann fè kou rèd, mwen bay bonus avèk anplwaye nou yo pou at least nou ka gen tax break tou. Oh, I didn't know that. That's good. E ki jan, ki lòt mwayen ankò ou ka pran tax break la? Pa gen plis. Ou ban m twa la. Ou ban mwen bay yon non-profit, ou fè donasyon a yon non-profit epi fè l ba w fòm nan retourne paske fò ba IRS pou pwouve sa. E monte bonus pou anplwaye yo, e renovasyon nan biznis ou. Sponsor yon timoun pou lekòl. No, this is donation again. Donner aussi à l'étranger. Ah, quand j'envoie de l'argent à l'étranger, ça compte également. Par exemple, si m Oui, fè transfè, tout les transfè grandes corporations. Et les petites. Les grandes corporations, ils donnent à l'étranger pour le développement d'un puits, par exemple, et le développement de l'énergie solaire quelque part. Prenons un exemple. Nou menm ka Ayiti la, pou jan nou chaje pwoblèm Ayiti la, pa vre? E ke gon pakèt òganizasyon and everything ki gen bezwen. Si nou menm nou deside, on gwo, I don't know, menm si I'm a small business, m pa gon, kòm si I don't have a big corporation so far, m ta deside an di konsa ke m ap finanse yon lekòl lòt bò, this and that, èske sa konsidere kòm tax breaks for me? Wi. Depi m ka pwouve ke je l'ai fait. Depi w ka pwouve ke chak mwa ou voye yon kòb a letranje pou ede a yon chanjman sosyo-ekonomik. Mais il y a une chose, paske pa bliye, IRS la tèlman entelijan, y ap di w konsa ke konpayi an Ayiti a se yon konpayi, menm si li anrejistre legalman an Ayiti, mais ils n'ont pas un tax ID ici aux États-Unis, est-ce que ça va toujours compter? Ça va compter parce que tu vas présenter ta forme légale. Chak mwa ou voye yon kòb pou yon konpayi ki lejitim an Ayiti pou aider les pauvres. Menm si li pa lejitim Ozetazini. Même si la compagnie n'existe pas aux États-Unis. Parfait, mesdames et messieurs. Mais maintenant, écoute-moi, tu dois parler aussi à la personne qui s'occupe de tes taxes. Parce qu'ils ont des lois qu'ils connaissent spécifiquement, qu'ils vont utiliser pour l'application de ce tax break. Tout se fait avec un tax advisor. Ou pa ka pran nenpòt ki moun pou al fè tax pou ou. Bon, se bon nan sa. Sa gon lòt fwod ankò ladan, lan tax. Chak ane moun met de men lan tèt, yo vòlè tax yo. Wi, ebyen pa menm sa sèlman ankò tou, apre sa kounye a lè IRS ap fè evalyasyon, ap fè rechèch, moun nan di, oh, m pa t menm konnen, e pa mwen menm ki te met sa, yo pa t konnen, gade m, gade mwen m ladan. Sa se fwod didantite osi. Se menm jan yo fè lisans sou non ou, epi yo komèt yon fwod, yo ouvri kanè kont an bank sou non, epi ou responsab. Yo pran kat de kredi sou non, ou responsab. Donk, kòman circonvenir ces choses? Fòk ou monitè kredi ou tout tan. Si w resevwa yon bòdwo, oubyen ou resevwa yon lèt pou konparèt lajistis, fò w li l. Ayisyen pa renmen li, non, kontan? Non, depi Ayisyen resevwa bòdwo, l pa vle peye. Li pa vle peye. Non, men fòk, le kredi, Ozetazini, se pou peye tout bagay ou a lè. Wi. Se sèl peyi sou latè ou gen dwa sòti, ou pa gen 5 kòb ou vin ladan l, ou ka rich. How come? Le travail, la discipline. Le crédit te permet de trouver des emprunts. Ayisyen se yon pèp ki trè imajinatif. Alò mwen menm, mwen rete lan kad Ayisyen, se pa sèlman pèp, m ap fè eksepsyon, se pa nou menm sèlman ki gen konsa. Ki konsa. But mwen kòm se nan yon kominote ayisyèn. Bon, se kominote pa nou, se avè yo n ap pale, se yo menm pou nou pwomot, pou nou ka fè yo grandi, pou yo chanje mantalite yo. Yeah. Fòk yo edike tèt yo. L'éducation, c'est la clé. Ok? Edike tèt ou pou konn sa k yon kredi, pou ki rezon ou bezwen kredi. An Ayiti, yo konnen l. E sistèm ponya a egziste an Ayiti. Ponya a, se yon fòm de kredi li ye. Wi, avèk yon to d'intérêt très élevé. Yon to d'intérêt très élevé. C'est la même chose avec les cartes de crédit. Ben, yo gen dwa kòmanse avèk yon ti enterè ba oubyen yo kòmanse yon gwo enterè. Mentnan, depandan de jan w peye. Depandan de jan w peye. Fòk ou etabli yon modalite, yon pattern de paiement. Jeneralman, lè w rive isit, yo di w fò al, se pou achte yon machin pou ka build up kredi w. ke lè w achte yon otomobil nèf, l ap build up kredi w. Ce n'est pas forcément vrai. Ou pa oblije achte youn ki nèf. Non. Ou ka achte youn. Ok? Ou ka achte yon machin. An eta. An eta, ou fè yon ti prè. Jeneralman, ou pa bezwen plis ke de kat de kredi. An mwayèn, sa moun yo fè, chak fwa yo bezwen yon credit card, y al pran yon credit card, epi alafen yo pa ka peye. Kredi a desann. Majorite moun pran credit card la, yo maksimalize li. Gade, se kòmsi wi, m pral achte. Ok. Lè fini, lè kat la fini, yo rive yon lajan, yo pa ka peye ankò, yo pa peye l. Kounye a yo rele yo lan Leta. Ou konprann sa m vle di w? Kredi moun nan gate. Kredi moun nan gate. Donk, an jeneral, se ladisiplin. Fò w peye chak mwa. Bon, majorite Ayisyen Ozetazini konnen fò l peye bil li, li peye bil limyè li, li peye bil dlo li, li peye ba, but li pa peye kat de kredi a. Li pa peye kat de kredi a. Men li peye machin, li peye asirans. Paske l konnen bagay sa yo enpòtan. Sa yo enpòtan. Men tout enpòtan tou at the end of the day. Li peye entènèt la, li peye dlo paske l konnen y ap koupe dlo a, li peye kouran. Yo pa konn priyorite yo tou gen defwa. Li peye telefòn nan. Pa egzanp, li pral peye yon kab televizyon 250 dola pa mwa, li pa Li pa menm nan kay la pou l gad televizyon. Li pa menm nan kay la, l ap travay, men l pa peye yon asirans vi pou pwoteje tèt li avèk pitit li. Si jamè l mouri, si yon bagay rive. Premye bagay Ayisyen an sispann peye, se asirans vi li. Premye bagay li sispann envesti ladan l, se envestisman Pou le futur. Pou le futur. E l ap achte grimas. L ap, bon. Se pou l gen dènye bèl machin nan. Pandanstan sa, machin, l achte yon machin 50 000 dola, l pakin li lan yon lakou devan yon apatman. Ki pa pou li. Li pa menm gon kay. Li pa menm gon kay. Donk, se yon pwoblèm d'éducation. Se yon pwoblèm d'aparans. Nou gade aparans. Et pourtant, en Haïti, tu vas voir les gens en Haïti gen plis tandans achte kay ke apatman. Dayè, nou pa t gen konsèp apatman an Ayiti. Plis moun, depi yo gen kòb, premye bagay yo fè, se kouri achte yon ti tè, bati yon kay. Bati yon kay. Se konsa tanperaman nou te. M pa konn poukisa pandan nou vini la, epi nou kòmansman chanje, kounye a tout moun kounye a yo plis focus sur le matériel provisoire ki pa yon asset la, ke sou vrè asset la an li menm. Kesyon edikasyon. Men yo te gentan gen baz la deja Ayiti. Nan fonksyon de sosyete n ap viv lan, ok, e yo, alò, mwen menm mwen di ke nou plis baze nou sou aparans mentnan. Chanjman sa fèt tou an Ayiti la kounye a. Anpil moun ke w wè an Ayiti. K ap woule machin nèf. Yo gen dwa dwe pase gen. Mwen menm mwen konnen, gon ti dam, m sonje alepòk lè Tucson fèk alamòd Ayiti. Ou sonje Tucson? M pa konn si w te desann Ayiti epòk 2013, 2000, non, 2010 avan tranblemanntè la, depi byen avan tranblemanntè, 2009, 2010, 2011, non, alò, non, avan tranblemanntè a, ann di 2008, mwen fè m retounen Ayiti efektivman 2009, epòk sa yo, 2009, 2010, te gon fyèv Tucson ki te nan lari a, nou di s on lafyèv, konnen, menm si epidemi kowona, men konsa epidemi Tucson avèk Sportage, Kia Sportage alepòk Ayiti. Tou nouvo, tou bo. Tout medam tèt yo fin cho. Gon ti fi k achte l, m pa konn kòman l fè yo ba l kredi al achte l. Pitit, chak mwa pou l peye machin nan, li sipoze prete m 20, prete m 50, prete m 30, prete m, ti pitit, pou sa w met tèt ou nan bagay sa? Donk, kòmsi Ayiti, anpil moun fake tout de nou, sitou se nouvèl jenerasyon an, fò m di w sa. Nouvèl jenerasyon. Ansyèn jenerasyon an pa konsa. Tu sais pourquoi? Priyorite. Yo pa edike yo. Paran ayisyen yo pa edike pitit yo, youn, e o nivo finans. Dezyèmman, timoun yo pa janm enterese lan biznis paran yo. Se sa wi, pa janm gon kontinite. Pa gen kontinite. Pa egzanp, e alò, alò, fò m fè eksepsyon, il y a certaines familles haïtiennes ke papa a fin travay di, l anrichi tèt li, si l te bati yon lekòl, si l te gon yon makèt, yon bagay, w ap wè pitit yo vin take over makèt la. Tankou lè Peredo, m konnen ki fè sa. Donk, il y a certaines familles haïtiennes qui le font paske depi lè timoun yo timoun, yo mete yo dèyè kès la. Y aprann yo. Ok. Ti machann Sara a tou, fè l avèk pitit li. Alò, sa nou menm nou rele machann Sara, pase li. Madan Sara. Madan Sara pral avèk pitit li, yo pral lan pèpè a, yo pral achte pèpè a ansanm, yo pral triye pèpè a ansanm pou yo mete vann. W ap wè timoun sa ki resevwa edikasyon sa, ke defwa nou gade kòm byen, ok. Gen plis asèt pase w. Gen plis byen ke ou, plis asèt pase w, l a pase li menm manman l pral di l achte tè. Pase m pa ta renmen pitit ou pase mizè m pase. Ou konn yon bagay, ou konn sa m remake, m al eksplike yon bagay ki klè. E swadizan diferans ke yo fè nan sosyete ayisyèn nan kote gen klas wo, gen klas ba a, aktyèlman la, klas ba a pi stable, wi, ke klas yo mete klas medium nan. Stable, m ap pran nan asset, byen ke yo gen mwens income, yo gen mwens lajan, men moun sa yo, yo pa, gen de bagay yo pa bay enpòtans menm jan ansanm avè nou. Mwen ka di w, mwen te viv evènman sa apre Jean-Claude Duvalier tonbe ann Ayiti. Gon klas d Ayisyen privilejye ki kite Ayiti, ki vini Ozetazini. Pifò abite Kendall. Majorite ladan yo, bon, m p ap di pifò abite Kendall. On grann pati ladan yo pa t ka adapte a reyalite amerikèn, al travay chak jou an, bay, al fè. Al ponche. Al ponche. Donk, nou gen dwa di ekonomikman yo echwe. Yo retounen tout la dènyèman sou Michel Martelly an. Y al chèche dè favè pou yo jwenn dè pòs, dè pozisyon, eksetera. Oke? Sa se ankò pou m retounen nan afè biznis, antrepriz. Tout moun sa, yon grann pati ladan yo ki te echwe Ozetazini, ki pa t reyalize anyen, tounen ann Ayiti pou y al jwenn pòs, pou yo jwenn pozisyon, pou komèt dè fwod ki alourdissent sistèm peyi a davantaj. Le système du pays. Mentnan, ann pran ti malere a ki soti Ayiti a, ki vin isit, li konnen l pa gen anyen nan men l, li se yon boat people, li pran yon kanntè, li riske lavi l, li vini, li vin dèyè yon ane mye. W ap wè li fè chofè taksi, li fè 12 èdtan dèyè yon volan machin. Li fè nenpòt djòb. Yo, moun sa pa gen konplèks. Li pran pitit li, li voye l lekòl. Pandan pitit ti boujwa ki te vin isi an, dans les années 86, li bezwen djòb manadjè san l pa gen okenn eksperyans. Lòt ti malere a pral pontche, li pral kòmanse travay la, kòm bus boy, dishwasher, lave tout bagay. Jiskaske yon jou l vin manadjè. Pandan tan sa, lè l vin manadjè, pitit pa l, li voye pitit li lekòl. Ou gen pou wè majorite moun ki doktè, ki avoka, ki enfimyè kounye a, se yon pakèt moun ke ann Ayiti yo pa t ap gade. E, oh, bien sûr, yo pa t anyen ann Ayiti, menm. Ke yo pa t ap gade. Alò, les personnes ke Ayisyen yo amize di a deux prénoms. Les personnes kounye a ke yo fè konnen ki swadizan de la grande famille lan, lè w ap gade yo kounye a, yo pa p regle anyen, yo pa kanpe sou anyen, yo pa gen okenn asset, yo tout fake. Ok. Men mentnan, tout ça fait partie. Epi, tu sais quoi, an menm tan tou, yo di w konsa, se sa k fè kounye a vin gen bouyi vide sa. Maintenant, on dit qu'il n'y a plus de classe aux États-Unis, paske moun sa swadizan, ke swadizan ann Ayiti ki te klas ba, sa swadizan sa yo te rele klas ba, paske yo pa t gen, mwen, paske yon moun pa gen lajan, yo di li de la basse classe, bon, se sa m panse, paske se yon nivo d'éducation and everything ki jan w prezante tèt ou. Men, kounye a, jodi a la, yo vin la, moun sa yo, se yo gen kòb nan men yo, sa ki swadizan te la lòt klas, ki pa gen yon goud, k ap chache yon kote pou yo apiye yo, epi yo bliye kesyon de klas la, lè yo rive la, yo renmen a tout moun, yo marye a tout moun. Ou pa remake Ayisyen an briye tout kote l ale, eksepte ann Ayiti? Ayisyen vin Ozetazini, li travay di, li gen disiplin, li briye. Sèl Ayiti. Wi, Ayiti alèz, se peyi Lèlza. Yo konn soti nan ayewopò a, konn soti nan ayewopò a, yo gon boutèy dlo nan men yo, voye l nan lari a. Bon, Ayisyen mèt peye yo p ap fè sa. Tu sais pourquoi? Sistèm lan bay yon disiplin. Sistèm lan favorize petite entreprise an Ayiti e Ozetazini. An Ayiti, sistèm lan reprime petite entreprise. Se pa manti, non. Yo ba, yo manyen manm yo vre. Yo reprime petite entreprise. M pral eksplike w pou le pourquoi. Ou gen dwa, pa egzanp, la gon gran pwoblèm lan ant dyaspora a e Ayisyen ki abite an Ayiti. Lè dyaspora rive an Ayiti pou l ouvri yon biznis, nèg yo fèmen l. Yo fèmen l depi ladwàn. Li kòmande machandiz li la, konpayi ki pral rantre an konpetisyon dirèk la avè l la, fèmen l. Li pa ka dedwane machandiz li. Yo mande l yon pakèt kòb. Se kòmsi kòb la vo plis ke sa l achte a. Sa se la fraude douanière. Sa se la fraude au niveau de l'État. Mentnan, si Leta ayisyen an te gen yon barèm, li di, ok, tan machandiz, tan kòb. Pa egzanp, ils l'ont fait aux Bahamas. Si w rantre yon machin Bahamas, ou konnen alavans konbyen kòb ou pral peye. Se pa lè w rive y ap vin di w, entèl di w se sa, wè sa, entèl di m ap pase pa dèyè, m al fè w desann. Ou pa pral peye direktè dwàn nan yon kòb, ou pa pral peye kontribisyon yon lòt kòb, ou pa pral peye polis nan ki nan kwen lari yon lòt kòb pou plak machin. Ou jwenn tout bagay yon sèl kou. Tout bagay ou etabli. Tan kòb pou dedwane machin nan, tan kòb pou fè rejistrasyon, tan kòb pou machin nan sòti la. Ou deja konnen alavans. Moun pa ka vin pete w. Ok? Donk, les entreprises doivent être gérées. Les lois existent pour protéger les entreprises comme pour protéger l'individu. Sinon, ou gen tirani. La tyrannie des entreprises sur l'individu, quand il augmente les prix et que le salaire de l'individu ne le permet pas d'acheter, éventuellement va affecter toute la société. Définitivement. Ok? Donk, C'est pourquoi il y a des lois qui existent pour protéger l'individu contre les entreprises qui augmentent le prix des choses. OK? Par exemple, en Haïti, nou gen yon gwo pwoblèm avec le taux d'échange. Mezanmi, bagay sa se yon dòmi, la, meli melo. Jodi a l tan, demen maten l tan. Ban m eksplike w yon bagay. Jeneralman, se labank ki fè le taux de change. Men sou ki baz yo deside yo monte l ou yo desann li an? Et ce qu'on appelle le interbank exchange. L'argent des banques que les banques prêtent aux autres banques. L'argent des investissements qui se passent à travers la nuit, qui retournent le matin. Interbank exchange. C'est ce qui permet la stabilité des échanges commerciaux entre les pays. Chak peyi gon balans ekonomik, yon taux de change ant li menm avèk yon lòt peyi. La monnaie étalon que nous utilisons maintenant, c'est le dollar, qui est aussi affecté en ce moment-là par la monnaie chinoise, le yuan, le yuan, ok, qui maintenant la Chine est une force économique aussi. Ay, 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 y ap vale teren la. Y ap vale teren. Ils ont été intelligents, hein. Ouh. Mais Comment qu'ils ont fait ça? C'est simple. Ils ont leur parti communiste, mais ils ont aussi leur parti industriel et capitaliste. Ils ont mis les gens au travail. Les gens de la parti communiste au travail? Oui. Les Américains sont rentrés investir chez eux. Les grandes compagnies ont été trouver la main-d'œuvre bon marché. Y ale, yo jwenn menm pwodui an ke yo t ap pwodui isit pou 10 dola, yo fè l pou 50 santim. Swa an Chin, swa an End, se yon bagay. Maintenant, dans le cas particulier de la Chine, les Chinois, chaque fois que l'Américain venait établir un commerce chez eux, leur faisait signer un papier que l'intelligence, le produit, à un certain moment, leur produit leur appartiendra. Ah bon? The science behind it. Attends, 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 attends. Sa w wè tout lajounen y ap di vòl entelektyèl la, en majorité des fois, ce n'est pas un vol intellectuel, c'est ces compagnies ont des contrats avec les compagnies en Chine. Kòmsi yo pa t li kontra pou te kontakte ladan li? So, kounye a, lè, maintenant, quand une compagnie vient en Chine pour faire une entreprise ou everything, yo tout di w konsa, après un certain temps, whatever ce que tu as produit nous appartient. Le gouvernement chinois dit la propriété intellectuelle que tu as nous appartient aussi en partie, puisque nous produisons. Wi, paske yo gen konesans lan tou. Ils ont la connaissance, parce qu'ils ont appris pour le faire. Ils ont appris pour le faire. Paske si se mendèv la ou itilize, e se ekipman ke lòt bò ou itilize, de toutes les façons, moun ki fè l la, la ressource humaine qui a fait, qui a fabriqué la chose, li gentan gen konesans, there's nothing you can do about it. Voilà. Les grandes corporations ont trouvé que c'était en leur faveur d'aller faire des manufactures à l'étranger. Aux États-Unis, maintenant, nous avons ce qu'on appelle l'économie de service.